Mesye, bon nou nan menm bagay nèg a medya nou tou epi nou pa kisa nou ye la. Enben nou pa ka pale konsa mesye. Nèg a medya li ye, e konsèy elektoral misye ye mesye. E konsa tou nou te ka deplase nan lakay nèg la. Nou pa gen Sa w di la menn? Misye pa konsèy elektoral non menn. Nou pa gen anyen avè l. Nou te ka deplase nan lakay nèg la tou. Moun ki responsab yo, zanmi m, enben. Misye la sipoze fè bouch li. E jounalis yo fè travay. E jounalis yo rete net, rete net. Rete net. Bay sa pa pou nou, e travay pou nou. Se rete net. Travay yo pou nou. Enben fini a sa, fini a sa. Nou pap janm kite misye, misye sou pwotèj nou la, e konfrè nou ye, ou konprann sa m di w la. Ok, nou fini a sa. Nou fè yon revandikasyon, kounye a la pou moun yo chache yon kote ki disponib pou sa. Epi lè dam nan di li menm li vin nan pwòp travay la fè Li pa posib man. Nou prè pou nou fè rankont la, men e pa konsa. M dakò avè w. Planifye l, rele l. Ban m di w lòt aspè. Ban m di w lòt aspè. Ban m di w lòt aspè. Dam nan gen 14 komin pou l Ou wè sa m di w la? Li gen yon kalandriye nan men l. Fò l respekte kalandriye an. Se sou aspè sa l di sa. Men e pa tankou l di w. Enben, kounye a la nou menm, mwen di l ankò. Medya nan Grandans yo prè pou nou tande, pou nou rankont la, pou nou fè sa yo mande a. Men e pa la. E pa nan kondisyon sa, e pa jan yo resevwa nou. Ebyen, jis ba yo yon ti tan pou yo chache yon solisyon. Enben, ok, nou menm. Nou pa renmen fè logo. Ok, kounye a y a rele nou lè yo prè. Paske sa y ap ban nou la, sa y ap vann nou la nan Grandans, nou pa pran l ankò. E lontan n te konn pran bagay sa, nou pa pran l ankò. Mesye, ann al lakay nou, tande. Ann al lakay nou, tande. W ap pran ti konsèv, w ap pran lòt ankò, w ap mete yo chita nan ti koulout konsa la. Jamè monchè, jamè monchè. Bon nou gen, nou gen, e pa vre monchè. Ah. Bon, direktè medya nou gen pi solid yo la pou vin la. Non monchè, travay sa p ap jistifye, li pa fèt e li bòykote. Li pa, fòk sa k ap fèt la fèt byen. Si se premye KEP a vle fè yon bagay ak reprezantan medya yo nan Grandans, fò yo resevwa nou selon lè nòm nòmalman. Nòmalman, nou p ap pran nenpòt tretman nan men moun. Okenn moun tou p ap vin la, vin jistifye travay yo, vin jistifye okenn lajan. Pèsòn. L ap fèt jan pou l fèt. Si gon bidjè ki alwe pou fè yon travay, ke CEP a planifye l jan l planifye l la nan tout lòt komin oubyen nan tout lòt depatman yo, il fo ke nan depatman Grandans lan yo respekte nou a Jeremi. Paske nou gen de valè pwòp, nou gen de valè moral ke n ap defann tou e nou p ap dakò sibi nenpòt tretman. Kòm mwen tande reprezantan yo di nenpòt jan l ye fòk travay la fèt, ebyen m ap tou voye yon mesaj ale pou m di pa gen anyen ki fèt. An atandan, n ap tann ke yo rele nou, pou yo rele nou nan yon espas ki konvenab, konfòtab pou ke yo kapab chita avèk reprezantan medya yo nan Grandans. Paske nou p ap dakò y ap trete nou konsa e se fini, se ra se ta. Donk move tretman yo nou p ap pran yo ankò. Nou prè pou nou chita avè yo, nou prè pou nou tande, nou prè pou nou fè travay la, nou prè pou konn sa k ap di a, men e pa nan kondisyon sa. Bon, gen yon lòt bagay ankò. E medya tradisyonèl yo, yo t ap resevwa yo apa, epi medya an liy yo. Bon, sa m panse tou te ka petèt yon bon bagay tou, men si yo vle fè l ansanm, jan yo vle fè l la, men fòk yo pran yon espas ki apwopriye pou sa. Jan kòlèg la di a, patwon medya Pòtoprens yo, nèg yo pa t ap fè l konsa. Èske w konprann? Men nou pa ka, nou menm ki la a, antanke jèn, pou efò ke n ap fè pou nou mete afè nou kanpe san Leta oubyen san entènasyonal la avèk ti mwayen nou genyen, epi pou se konsa y ap trete nou an paran pov. Li pa bon. Jan kòlèg la di a, jan kòlèg la di a, m panse ke nèg yo mèt repanse a sa. Petèt pou semèn oubyen lòt semèn oubyen demen si Dye ve. Men fò yo resevwa nou yon kote ki pi apwopriye. Sèl sa n mande se respè. Respè. Donk se sa fè m byen pran yo o mo. Yo di y ap resevwa reprezantan medya. Donk apre sa yo mete presizyon se responsab medya mesye. Donk an kèlke sòt swa pdg oubyen direktè jeneral radyo a, oubyen televizyon oubyen medya an liy nan. Ebyen e konsa w resevwa m la. Non, li pa bon, nou pa pran. Donk nou prè. N abiye chè. Ok, arete pa.